Se kounye a m konprann poukisa Jovenel Moïse mouri. E Jovenel Moïse mouri, li t ap remouri ankò. E Jovenel Moïse p ap janm jwenn jistis. Paske batay ki gen la, li te la avan. E kounye a m konprann tou poukisa Jean Bertrand Aristide pa t kapab fè 2 manda nan peyi a. Se kounye a m konprann tou poukisa Preval fè 2 manda. Paske Preval leve peyi a ba yon gwoup de nèg. René Garcia Preval leve peyi a ba yon gwoup de nèg. Men rezon ki fè ke l te fè 2 manda. Se menm jan tou, menm gwoup de nèg sa yo ap goumen pou se prezidan Privè ki pou tounen. Paske Privè te leve peyi a ba yo. Prezidan Privè nan tout sa w wè k ap fèt la la wi, kòm moun k ap deside. E si desizyon ta pran efektivman wè ke Ariel Henry pa ka kenbe, li pa ka ba yo sa yo bezwen, se avèk Privè y ap tounen wi. Medam mesye, ann gade sa k gen la. Nou konn sa k gen la, ban m di nou sa k gen la. Yon pati nan batay la, mizapa batay politik la, yon pati nan batay la, se yon batay pou dwàn, pou pò. E se Louko Désir k ap pale maten, mesye. Li pa lòt bagay, yon pati nan batay la. E jodi a, m te poze yon kesyon sou tab Maten Deba, m te di ke, èske ladwàn nan li sèlman sou kontwòl eksklizif de Leta ayisyen? Enben, je vous dis ce matin, non. Paske gen enterè blan tou, an patikilye lè Ameriken, nan kesyon dwàn. Poukisa anbasadè ameriken t al rann vizit o direktè jeneral de la dwàn? Poukisa? Sa anbasadè gen pou l wè nan afè bagay administrasyon piblik? Sa ameriken gen pou l wè nan kesyon administrasyon piblik? E fò al gade tou wi. Ki enterè yo nan dwàn, ki enterè yo nan APN? Ki enterè yo, madanm, mesye, lòt kote pratikman nan peyi a? Sa ki la, madanm, mesye, mizapa se yon batay politik, paske Ariel Henry pa ka delivre politikman, li pa ka fè eleksyon, li pa kapab jodi a, donk, remanye konstitisyon. Li pa ka fè dyalòg la, li pa ka jwenn yon akò, sa se laspè politik. Men laspè ekonomik, se lòt pati batay la. Pèp ayisyen kale je nou paske Ariel Henry di fòk nou kale je nou. Batay ki la se yon batay pou pò. Pò Lafito, donk sa vle di ke se Bidyo, Lafito, Varreux, epi CPS. Men batay ki gen la. Se yon batay antre 3 pò sa yo. Kòm Klere li menm li nan Matisan, yo fèmen Klere deja. Yo fèmen Klere deja nan Matisan. Nou wè sitiyasyon Matisan, tout biznis Klere kraze, apèn si pò a ka kanpe, yo fèmen misye deja. Men sa k gen la, madanm, mesye. Daprè nou menm, poukisa gen 4 gang Kanaran? Poukisa? Madanm, mesye, poukisa gen 4 gang Kanaran? Se kounye a m ap konprann. Se lè m al poze kesyon maten an, lè m fin tande adrès a la nasyon Doktè Ariel Henry, ki sèlman chita sou kesyon dwàn, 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 dwàn. M di, o, sa k pase la? Pandansetan, li pa pale de kesyon ensekirite, li pa pale de kesyon rantre de klas, li pa pale de pwoblèm krisyo anfèt ke peyi ap fè fas. Li pa pale de bagay sa yo, li deplase pwoblèm nan. Madanm, mesye, poukisa gen 4 gang, 4 pòs de gang a Kanaran? Pou kiyès gang sa yo? Ki mèt gang yo? Pou kiyès gang sa yo? Sa, Si w al gade, si w al chache konnen mèt gang Kanaran yo, w ap wè ke se yon moun ki se yon pwopriyetè oubyen se yon responsab don pò ki jodi a nan antouraj Ariel Henry k ap goumen. Gang ou ak Kanaran, ki misyon l genyen daprè ou menm? Kòm ou menm w ap pote tèt ou ale, nèg yo ap fè ti kòb yo, men misyon gang Kanaran, se pou anpeche kanntenè soti Lafito. Se pou anpeche kanntenè soti Lafito. Sa di ke gang sa gon mèt. E mèt la, li nan antouraj Ariel Henry. E Ariel Henry konnen. Li konnen. Poukisa? Poukisa Varreux? Ou wè gaz la ka soti Varreux? Èske w wè gaz la ka soti Varreux? Mentnan ki sektè ekonomik ki dèyè l? Paske koute m ap non, si se politik k ap fèt. Ki sektè ekonomik ki dèyè l? Èske nou wè gaz la ka soti Varreux? Sètadi Varreux a li politik, li ekonomik egalman. E li plis ekonomik ke l politik. Men sa k gen la madanm mesye kòm batay. Donk se yon batay k ap fèt antre gran nèg yo. E fò mwen di n sektè prive a trè divize paske gen yon pakèt moun nan sektè prive a ki fache anpil. Yo fache kontre René Max Auguste, Valerio Canes. Ou janm tande gen zen Dèlma 2? Madanm mesye, èske ou janm tande gen zen Dèlma 2? Se nòmal wi. Nèg la gen biznis li nan yon zòn, li peye bandi, li kontwole bandi, epi ou pa atake biznis li, se nòmal. Men èske nou wè janm gen bri? Èske nou janm tande kawoutchou ap boule Dèlma 2 kote k genyen Valerio Canes la? Fò n konn ba yo. Se pa ti batay piti ki la. E jodi a pèp la tankou se egare. Nou pa konprann anyen. Se sa fè Ariel Henry m ba l yon gwo kout klòch. Lè l di aah! Pèp ayisyen kale je nou, kale je nou madam mesye, kale je nou. E jodi a, Edouard Baussan, jan m te di l yè nan emisyon Maten Deba, se li ki kenbe Ariel Henry la. E poukisa wè diskou sa yo, ni 3 dènye sòti Ariel Henry, donk madam mesye nan peyi a, ou pa wè tout diskou yo sanble? Ann al gade pou wè si Edouard Baussan pa gen plim li nan diskou a. Fò n konnen sa k ap pase la wi madam mesye. Sa di ke pou kesyon enterè pèsonèl, peyi a ap soufri. Ou vin jwenn jodi a yon premye minis, li lage tout kò l nèt, ok, ba yon pati nan sektè prive a. Sektè prive a divize, paske gen anpil ladan yo ki pa konprann sa k ap pase a la. Paske yo menm tou y ap pran kou, biznis yo pèdi, biznis yo fèmen, y ap pèdi kòb. Epi lè yo konprann se yon gwoup de nèg ki nan sektè prive a ki bloke biznis yo, yo fache anpil. A mesye mwen di n sa deja wè isi an se maten deba li ye, se Louko Dezi k ap pale nan peyi a. E m pran responsabilite m paske jodi a peyi a, fò peyi a konnen sa k ap pase nan peyi a. Fò l konnen. Mentnan batay la kounye a la, li vin pouri. E se la wi lè w se dirijan. Fò w pa pèdi nan timing nan. Batay la kounye a li vin pouri. Batay la pouri. Sitiyasyon pouri nan men Doktè Ariel Henry. Pa gen okenn jan pou Ariel Henry rete la sou pouvwa a. E se Louko Dezi ki di l wi. Pa gen okenn jan. Menm si w wè la pa gen barikad. Paske moun yo yon ti jan bouke tou. Yo bezwen yon ti tan pou yo kapab ravitaye. Byenke jiskaprezan se avèk anpil difikilte y ap arive fè ti ravitayman sa a, men m p ap ba nou manti madam mesye, lendi maten Bwa Kale! M pa menm kwè y ap ret tann lendi maten Bwa Kale. E m te di l nan maten deba, Ariel Henry ka asire l li gon ti tan ki pase, yon ti tan de ravitayman, oke, men li p ap kapab arive fè eleksyon, li p ap kapab mete moun sou tab la ansanm, li p ap janm ka jwenn yon akò. E jodi a sektè politik la tou vin konn jwèt mètdam k ap fèt la. Li vin trè pridan. Yon nèg tankou Lambert li trè pridan. Yon nèg tankou Youri Latortue li trè pridan. Yo pa vle ap fè jwèt de sektè jodi a ki vle itilize politik la ok pou mennen pèp la nan yon kote ke l pa ta dwe mennen l. Sa vle di madam mesye, Ayiti ajenou, Ayiti fini. Peyi a kanpe. Pa gen anyen k ap mache la a. Ou imajine yon premye minis, li fè yon diskou, li pa menm pale de bagay sa yo menm. Li sèlman deplase pwoblèm nan. Mentnan, ann nou retann pou nou wè. Paske pa bliye ke depi lè nou wè mesye Généus ale nan tribin Nasyonzini, li pote pawòl a Ariel Henry a. Aprè sa ou vin jwenn mesye Guterres ki pale. Mesye Juan Gonzalez pale. Ariel Henry vin pale. Aprè sa ou vin gen anbasadè kanadyen ki pale. Aprè sa Ariel Henry pale. Ann nou retann swit la. Sa k pral pase nan peyi a dans les prochains jours? E pèp ayisyen, e an mòd senatè Moïse Jean Charles, nou pral kriye. Sa vle di ke pa gen anyen de peyi k ap regle, k ap regle la. Pa gen anyen de peyi k ap regle la. Ayiti sot konnen de moman difisil, de moman de lòk. Pon an fè kouran, nou sonje? Se nèg kouran yo ki te kanpe anfas Jovenel Moïse pou afè kouran, pou afè 12 milyon dola pa mwa. Li pa t gen afè de peyi k ap regle, pa t gen afè de pèp k ap regle. Donk peyi a, pou kesyon kouran, enben peyi a soufri pou yon gwoup de moun. Peyi a soufri pou yon moun, pou yon gwoup de moun. Jovenel Moïse te estime ke Leta bay espas la, li bay teren an. Se leta k achte ekipman yo. Leta ki prete lajan pou konpayi an kapab bay kouran. Epi, se Leta k pral peye 12 milyon dola chak mwa pou kouran ke l pa janm jwenn. Nou pa janm jwenn kouran. Kounye a, kon yon prezidan deside koupe kontra a, nou wè sa k te pase nan lari a. Gen yon gran nèg ki pale avè m, li di m, Louko, ou pa bezwen anpil lajan non pou w kraze peyi a. E paske lidè politik yo se visye yo ye. Paske lidè politik yo se visye yo ye. Nenpòt 20 mil dola ameriken nèg la ba yo epi sa w tande a peyi a cho. Nenpòt 50 mil dola ameriken nèg la ba yo epi peyi a cho. Mesye kale je nou, kòman Ariel Henry di pou nou fò nou nan kale je nou, fò nou kale je nou. Ok? Kale je nou. E si n pa vle ke se ekonomik lan ki pou pran politik la nan men nou, fò n abitye a gwo lajan. On nèg ki gen 12 milyon dola nan men l ki vle goumen a yon prezidan pa mwa, ki vin mande w pou mete pèp deyò pou li, fò w di l pa gen pwoblèm, ban m 5 milyon. Mande l 5 milyon, mande l 5 milyon dola ameriken. Mande l 6 milyon dola ameriken, m ap ba w tout batay la nèt. Sispann mande 20 mil dola ameriken, 50 mil dola ameriken. Sispann pran ti machin nan men nèg yo. Sispann. Sa vle di ke ou sot nan yon kesyon, ou sot nan yon batay, yon peyi kraze pou afè kouran. Peyi a kraze pou afè kouran, madanm, mesye. Men kounye a peyi a kraze pou afè dwàn. Peyi a kraze pou afè dwàn. Donk chak lè yo pran yon moun Kanaran, enben se pou yon kanntenè lafito yo pran l wi. Men poukisa gen gang Kanaran wi, pou kanntenè lafito pa soti. Pou kanntenè pa soti lafito, pou vini Pòtoprens. Yon nèg ki, anfèt, se yon prezidan responsab. Si gen de nèg k ap goumen pou sa, fèmen lafito. Ou fèmen lafito epi tout bagay fini. Lè sa p ap gen gang ankò, p ap gen enterè ankò nan zòn nan. Donk, èske w panse n ap sot nan batay konsa? Non, nou p ap soti ladan l. Ariel Henry, m te di sa nan maten deba. Kounye a zanmi an gate. Kounye a l ap pale de afè dwàn. Men l pa janm di sa k fè zanmi an gate non. E pa zanmi nèg yo l te ye? E pa zanmi ni Bidjo, ni Meuse, ni Dib, ni Bosan, ni Auguste, e pa zanmi yo l te ye? Li pa konn al manje kay nèg yo? Li pa gen kòb nèg yo nan men l tou? Se pou l di kisa k fè bagay la gate. Kisa k fè zanmi an gate, sa k fè zanmi an gate, madanm mesye. Donk sa se batay ekonomik la ki la, madanm mesye. M vin mete sou batay politik la ki lye avèk desiderata popilasyon an, ki lye avèk bonè popilasyon an. Jodi a lè yon pèp, lè pèp la soti l pran lari, li di ke l pran lari a pou gaz, li lejitim. Li di li p ap peye gaz la nan pri sa a, li lejitim wi. E ou pa ka anpeche popilasyon soti pou l mande on bès donk de kabiran yo non. Ou pa ka, ou pa ka, ou pa ka pa mande, ou pa ka, ou pa ka anpeche l sa. Lè pèp la soti l di w ke l soti pou kesyon lavi chè, sa w ka di? Ou pa kapab. Donk sa yo vin fè ke politik la, li menm tou li vin mele de la pati. Pwobableman li vin pwofitab donk a lekonomik. Byen ke ekonomik lan manipile yon pati nan politik la, madanm, mesye. Kale je n, pèp ayisyen, kale je nou. Paske sa ki la, nou poko ap soti ladan l. Dans le cadre de sa dernière adresse, la dernière adresse du Premier ministre Ariel Henry, li chita sou kisa? Ale tande n. Li chita sou kesyon kontrebann, li chita sou kesyon dwàn, li chita sou kesyon nèg ki pa vle peyi mache, Li chita sou kesyon gang. Tout diskou a, al tande l ankò. Tout adrès a la nasyon, donk Premye Minis Ariel Henry. Li chita sou sa. Li pale de nèg ki pa vle ladwann mache, de nèg ki kòm ta di ki pa vle peyi mache. Ey, madanm mesye, sa pa atire atansyon nou? Èske nou wè Ariel Henry pale de ensekirite ki gen nan peyi a? Èske l pale de efò polis nasyonal la ap fè jodi a? Byen ke jodi a la, m pa konn kisa Elbe ap regle nan dosye Kanaan ke m ap vin sou li toutalè. Èske Ariel Henry pale de la rentrée des classes ki ranvwaye 2 fwa? Èske Ariel Henry pale de machann Sara yo ki gen machandiz yo bloke, ki pa ka travèse Kanaan, k ap pouri sou plas? Èske l pale de G9 jodi a k pran pozisyon l, ki di ke gaz la p ap soti Varreux? Èske n tande Ariel Henry pale de sa nan diskou l la? Non. Yè swa lè m tande diskou a, lè m tande adrès a la nasyon, mwen di, a, nou pran nan zen, nou pran nan mera, e nou prale kanmenm vè linevitab, ki se lentèvansyon militè. Pa bay manti ladan l. Se sa m konprann. M tande l yon dezyèm fwa. Maten an, m al retande adrès a la nasyon an, epi je m kale. Kòm de fèt, Ariel Henry di ke fò nou kale je nou. Madanm, mesye, fò n kale je nou. Ariel Henry ensiste anpil sou kesyon dwàn. Li ensiste anpil sou kesyon dwàn. Donk sa vin ranfòse konviksyon n nan analiz ke n te fè pandan semèn nan. Batay ki la, li plis ekonomik ke politik. Politik la ap jwe sou li, men li plis ekonomik ke politik. E sa fè m te toujou di nan emisyon Maten Deba, ekonomik lan toujou ap manipile politik la. E sa fè nan semèn sa a, mwen rete ensiste sur le rôle également la responsabilité du secteur privé des affaires. Tande, lè m wè Ariel Henry rete la, li ensiste sou kesyon dwàn. Pi fò diskou l fè yè swa a, se sou kesyon dwàn. Dwàn, dwàn, dwàn. Kontrebandye, l ap akize yon sektè, li di yo pa vle, yo pa sesi, yo pa sela. Ekoute, se yon premye minis ou ye, yo pa vle, yo pa sesi, ki yo sa yo? Bon, poukisa w pa atake yo sa yo? Sa vle di ke Ariel Henry, kòm premye minis, li deplase pwoblèm nan. Pwoblèm manje, pwoblèm grangou, pwoblèm blakawout, pwoblèm manifestasyon, pwoblèm barikad ke peyi sa bloke tout lajounen. Li deplase pwoblèm nan. Pwoblèm mizè popilasyon la jodi a, madanm, mesye, li deplase pwoblèm nan. Sa yo pa enterese l. Moun k ap mouri nan peyi a pa enterese l. Paske l rete fokis sou yon kesyon de dwàn, de kesyon kontrebandye, oke, de gran nèg k ap goumen antre yo. Men ou menm antanke chèf deta, bon, antouka kòm dirijan, eskize, eskize chèf la, eskize m retire chèf deta. Eskize, eskize m retire chèf deta. Bon, ou menm antanke dirijan, paske ou pa t al nan eleksyon pou w te vin prezidan, m pa ka rele w chèf deta. Ou se yon dirijan k ap jwe wòl premye minis egalman. Wòl de prezidan. Ok, ou menm antanke òm deta. Bon, sa pi bon, sa pi chita. Òm deta pi chita ke chèf deta. Paske ou pa chèf deta, ou son òm deta, ou son dirijan. Jodi a ki wòl ou, ki djòb ou, ki responsablite w? Responsablite w m konnen ke se pou asire w ke tout vyolon akòde. Si w estime ke moun sa a, l ap bay peyi a pwoblèm, mwen menm Louko Dezi m ta prezidan, pou gon moun ka bay peyi a pwoblèm m pa mete w nan prizon? Donk pou gon peyi k ap anpeche peyi, pou gon moun k ap anpeche peyi a mache, m pa fè tout sa m konnen pou m elimine w? Se responsablite pa w, se pa plenyen pou w ap plenyen menm jan avè m. Se pa plenyen pou w ap plenyen donk nan lari a menm jan avèk nenpòt ki sitwayen. Epi yon sa pase, sa fè twazyèm sòti ke w fè. Lè menm pawòl, menm fraz yo, menm pa, menm koze yo, menm plenyen yo. Jodi a, jodi a pèp ayisyen fò nou, fò nou kale je nou. E de fèt Ariel Henry mande pou nou ouvri zye n, kale je nou sou sa k ap fèt la. Kote lidè politik yo? Pèp ayisyen nou menm ki la k ap tande emisyon Maten Deba. Tande madanm mesye, m ap di nou bagay maten pou nou konnen. Madanm mesye, jèn gason ki nan geto a, jèn fanm ki nan geto a, nou menm k ap entèraji sou gwoup WhatsApp yo, nou menm ki sou beton an, fòk nou pa gade Ariel Henry sèlman. Paske Ariel Henry pa gon gouvènman ke l monte pou kont pa l. Fò n al gade pati ki gen minis ki reprezante anndan gouvènman an, fò n al gade yo. Les partis politiques ki gen minis ki reprezante yo anndan gouvènman an. Yo gon grann responsablite sa k ap pase la. Fò n kòmanse pa wè yo. Fò n ka kòmanse pa poze yo kesyon. Paske se pa sèlman Ariel Henry. Nou pa ka sèlman mete bagay la sou Ariel Henry sèlman. Paske Ariel Henry pa monte yon gouvènman pou kont li. Li monte yon gouvènman avèk byen antandi lè pati politik, avèk sèten pati politik, fòk nou gade pati politik sa yo jodi a, ki gen minis anndan gouvènman Ariel Henry a. Fò n gade yo. Donk lè m gade pi lwen, m di, ekoute, nou pa ka fè sa an peyi. M al retande diskou ankò epi m vin konprann yon grenn bagay. Ou wè diskou Ariel Henry a? Li se yon diskou ki rantre nan kad yon batay ekonomik. Osi senp ke sa. E si w al tande l, w ap wè ke se sou kesyon ekonomi l ap pale. Kesyon dwàn, kesyon dwàn, kesyon dwàn, kesyon dwàn, kesyon dwàn. Sa di ke si l ap pale de kesyon dwàn, si se yon diskou ki lye a yon batay ekonomik, fò n al gade kounye a ki men ki dèyè batay sa a. Ha, madanm, mesye, e sa k gen maten deba, e sa k fè gen maten deba. Diskou Ariel Henry yo, 3 dènye yo, les 3 dernières adresses à la nation de Ariel Henry, yo sanble, se menm bagay yo, se menm pawòl yo. Donk sa vle di ke diskou a ekri pa menm moun nan. Diskou a ekri pa menm moun nan. Jodi a kiyès ki pwòch Ariel Henry? Edouard Baussan. Jodi a kiyès ki pwòch Ariel Henry? Edouard Baussan. René Max Auguste. Ou wè m fè yon semèn la m ap pale de nèg sa yo nan peyi a. Ou konn poukisa? Paske yè René Max Auguste, Edouard Baussan, Nonce Apostolique, Ariel Henry, Fritz Jean te met tèt yo ansanm la pou yo mete yon gouvènman chanpwèl nan peyi a. E paske gen rele k rele anmwe nan radyo ki fè ke sa pa rive fèt. Sa vin fè ke Fritz Jean tou parèt trè lèd devan Montana. Donk le discours, madam, mesye, li ekri pa 2 mesye sa yo, Edouard Baussan e René Max Auguste. Men poukisa jodi a gen tout batay sa a? Mwen pral ban nou bagay ki klè. Se yon batay ki gen la a, mezanmi.